Gen la, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Pa bliye jodi a se 5 janvye 2022. Sa w gen pou fè a se fè l byen e fè l nòmal, tande. Pa konte sou pèsòn, sèlman konte sou Granmèt la ki fè syèl avèk tè a. Pou konte sou Granmèt la tou, fò w ede Granmèt la pandan w ap priye Granmèt la pou l fè yon bagay pou ou. Fò w menm ou kapab ede l tou pou l kapab fè l. Si w leve annik kouche dòmi sèlman, li p ap bon pou ou tande. M pa kache di w mwen nan travay mwen la, m ap travay la menn, anfen menn. Epi travay mwen ap mache tou menn. Epi sa w ap fè a fè l, fè l byen menn. Epi tout moun nèt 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 kote w pase a menm lè w ap jwenn grenn ki rayi w. Ou konnen se pa tout moun ki te renmen Jezi, men w ap toujou jwenn moun ki renmen w menm. M pa menm bezwen di w anyen. E bay love la kèlkeswa kote w pase a. Sa w ap fè a menn, fè l byen, m ap toujou di w sa byen menn. Fè l byen. Konn sa l ye deja. Sa w ka aprann nan, aprann li bon w kapab fè l la menn. Anpil love, nou konn kiyès deja, sa ka la woule Ayiti men nou anpil anpil. Mande m ayewopò la kèlkeswa kote w ye a, pou w ka kòmanse vann ane a. Prive m e m ap ba w plis sekrè kòman w ka vann sa w ap vann nan epi w ap ka fè anpil lajan avè l. E sa w ap fè a m ap toujou di w ba li valè. Ou tande sa m ap di w lan? Ou ka abiye nan sa w ap fè a, ou ka manje nan sa w ap fè a, epi w ap ka jwenn benefis. Ou gon vizyon, ou gon rèv, ou ka reyalize l. Nòmal, nòmal. E sèlman fè l byen. M pa kache di w sa. Alèz, alèz. Prive m pou m ayewopò la, man. Big up e pou li. PDG Wawad, Timado Production, pakèt afè Pascal. Nou konn ba yo sèl, nou konn ba yo deja. Sèlman prive nan plis 55 45 98 13 14. Mak mayo nou bezwen an, sèlman mande m ni w ap kòmanse fè anpil kòb. W ap fè kòb. Ansanm avè nou, w ap ka vann mayo a 200% jan m ap ba w mayo w ap ka vann li. W ap fè kòb. M pa kache di w w ap fè kòb. E m ap ba w mayo a yon pri pou ou menm ou vann li alèz. M pa pale w de grenn mayo. De sa m ap di w lan, douzèn mayo alèz, w ap vann li alèz, w ap fè lajan. E w a di m te di w sa. Anpil love pou nou. N ap pale, nou konn ba yo deja. Big up. Pa bliye m renmen nou anpil anpil, m ap toujou di w bòn ane. Bòn ane, bòn ane man. Ok? Pa gen danje.